Fuimos ocupados por Haití por 22 años. Nuestra independencia en 1844 es de Haití. Yon nouvèl ki fè anpil eko nan medya dominiken, dominiken yo fache voye pye. Yon nouvèl ke anpil dominiken konnen, men yo pa janm vle pitit yo aprann nouvèl sa a. Apre chanselye dominiken an fin konfime nan OEA ke yo rekonèt Ayiti te okipe yo pandan 22 lane. Sendomeng gen pwoblèm tout bon. Luis Abinader mouri nan fim nan. Ayiti gen batay la. Minis zafè etranje dominiken Roberto Alvarez depale nan OEA, Organización Estado America. Dominiken yo sezi lè yo tande minis la deklare rekonesans li anvè Ayiti ki te okipe yo pandan 22 lane, e ki pwouve pèp dominiken an pa gen endepandans. Endepandans y ap fete chak ane a se konplètman fo. Nasyonalis dominiken yo fache, yo mande èske tèt granmoun nan cho. Se dosye sa a k ap fè bri nan tout medya dominiken paske yo pa t vle sekrè a refè sifas. Léon Charles, ansyen direktè Policia Nacional de Haití e aktyèl anbasadè Ayiti nan l'OEA blaze la Dominikani e k ap pwovoke Ayiti. Li mande pou República Dominicana respekte Ayiti. Ayiti se premyè peyi nwa ki te goumen ki fè fyète l nan Karayib la. Anbasadè a fè konnen pandan lame dominikèn debake sou fwontyè a, yo rete kè kal epi pi soude, pi soude san yo pa entimide. Yo pa nan takotak ak vwazen. Pas de tac au tac avec le voisin. L'essentiel, c'est de trouver une solution. Le gouvernement haïtien affiche une position de sagesse. La Dominikani blaze tout bon. Minis zafè etranje dominiken an ki te mande renyon nan l'OEA santi l blaze. Touswit li depale, li kontinye depale, li fè konnen yo pa janm rive nan yon moman pou ta kapab pran zam anvè Ayiti apre ke apre Léon Charles ta fin demonte yo pak an pak nan l'OEA. Ebyen, m pral fè w tande kisa ke l di pandan ke Léon Charles mande pou yo kontinye respekte Ayiti. Nosotros nunca hemos tomado las armas en contra de Haití. Dominiken yo santi yo blaze, Ayiti blaze yo devan l'OEA. Anpil politisyen dominiken avèk nasyonalis dominiken ki mande revòlt, yo mande èske ti granmoun nan, yo trete chanselye a kòm ti granmoun, yo mande èske ti granmoun nan te sou, kisa l t al chèche lè l t al pote plent pou Ayiti oubyen al chèche reyinyon avèk Ayiti devan l'OEA. Sepandan, Ayiti fè konnen li menm li toujou disponib pou l patisipe nan reyinyon, nan dyalòg, paske yo toujou rete kè kal, yo pa nan tak o tak avèk vwazen an. Ebyen, touswit, minis lan ta pral depale pou l fè konnen ke l pa janm pran zam, La República Dominicana pa janm pran zam anfas Ayiti. Lè n ta kapab konnen yon lame, yon lame l bliye si lame dominikèn kòm pwovokasyon te deja rive sou frontera dominico haitiano a avèk cha de gè, elikoptè, cha de gè, elikoptè, motosiklèt epi dwòn pou fime sa k ap pase sou teritwa pa ayisyen an. Cristina Martinez, dominikèn migrasyon te depòte a retounen lakay li. Bòn nouvèl! Sa a se yon bòn nouvèl pou gouvènman dominiken an ke fanmi sa a te deside trennen deja lajistis. Men tout, men nou poko konnen si pwosesis lajistis la li menm si l ta kanpe. Gen yon lòt kote, gen yon dominiken, genyen yon dominiken ki apèn denonse gouvènman dominiken an kote yo pran l e remèt li, fè l pase pou ayisyen, voye l ale Ayiti. Li fè 11 jou ann Ayiti, li eksplike mizè ke l pase pandan tout 11 jou sa a ap pase mizè nan peyi Dayiti. Ebyen, pa bliye mwen di nou deja, yo te revoke, yè m pale nou nan emisyon pou m di nou yo revoke chèf operativ migrasyon nan. M swete ke lè n ap tande emisyon, nou tande byen. Pa bliye tit la pa ka pran tout bagay yo. Fòk nou tande byen pou nou wè paske sa ki gen nan tit la, e lè w ap tande l w ap konprann paske nou pa ka fin mete tout. Mwen wè gen moun ki fè kòmantè k ap di poukisa ou di yo ou bay manti, gen menm joure ki di ke ou di yo, ke mwen di yo kanpe chèf direktè migrasyon nan. Mwen pa janm di yo kanpe direktè migrasyon nan. Mwen di yo kanpe chèf operativ migrasyon nan. Chèf operativ migrasyon, mwen te eksplike nan ki zòn ke l ye, nan ki zòn yo kanpe, ki chèf operativ yo kanpe. Si yon moun ou pa konprann, se pa fòt mwen, se fòt paran w. Se pwoblèm edikasyon. Ebyen, KPK, kanal la p ap kanpe, se sa se sa li genyen Léon Charles, anbasadè ayisyen nan l'OEA, li menm li deklare devan Nasyonzini ki blaze dominiken, kòz dominiken yo pa alèz. Sepandan, l kontinye l mande, yè m te di nou deja, m te pale nou de sa, men m te di nou m ta pral ba nou plis detay sou sa, mwen pral fè sa koulye a. Sepandan, Léon Charles ki mande pou la República Dominicana respekte yo. Jan de entimidasyon ke yo ap fè a, yo pa gen dwa fè l ditou. Li te fè yon brèf deskripsyon de Ayiti nan dat ki pase yo. Menm jan nou wè ke gouvènman dominiken an rekonèt pa chanselye a ke Ayiti te okipe yo pandan 22 ane. Se sa ki deranje anpil moun, ki fè m di nou pataje videyo emisyon yo mezanmi nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram. Pataje l avèk moun ki pale ni espanyòl, menm si moun nan pa pale espanyòl, li pale kreyòl, pataje l avè l, l ap konprann li, paske se yon bagay ki parèt vrèman, vrèman imilyan, paske dominiken pa janm vle pou repete mo sa a, sitou pou nasyonalis dominiken. Une attitude de non-respect généralement affichée envers Haïti. Et je cite : Il faut le répéter jusqu'à ce que les sourds l'entendent. Haïti est le pays fondateur de l'indépendance de l'Amérique et le premier pays au monde qui a vaincu l'esclavage. Il mérite mieux que la réputation qui lui vient de ses malheurs. Dominiken dwe respekte repitasyon Ayiti, yo dwe gen respè pou Ayiti antanke premyè peyi nwa ki goumen, ki pran endepandans li nan Karayib la. Mesaj sa a pa sèlman pou la República Dominicana, men se tout peyi nan Karayib la. Byen ke nou konnen se Dominiken ki toujou ap atake Ayiti. Ebyen, sa pa rete Dominiken yo byen ditou. Nou wè minis zafè etranje dominiken an te kòmanse depale nan l'OEA, li santi l gen pwoblèm tout bon. E pa bliye pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, e pou pèmèt yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM Migration Info Créole. Abòne avèk platfòm nan epi pataje l. Pa bliye, nou genyen sèlman Twitter avèk YouTube ki se DGM Migration Info Créole. Si w ta vle poste videyo nou yo, ou kapab poste l nan nenpòt lòt platfòm ke w vle, men toujou mande avèk fanatik ou yo pou yo rejwenn nou sou platfòm nou an ki se YouTube oubyen Twitter pou y al follow nou, konsa yo kapab toujou rete enfòme. Ebyen, minis lan, dominiken yo fache, yo fè konnen ke misye ta parèt pi mal pase Claude Joseph. Yo pa konnen poukisa ti granmoun nan t al reyini avèk li. Ebyen, sou demand kèk, mwen konnen ke fransè se lang ayisyen, men tout ayisyen pa pale kreyòl. Sou demand kèk fanatik ki t ap di DGM eseye eksplike nou pi byen an kreyòl, jan ke m te di nou, mwen ta kapab vini avèk li pou m eksplike nou. Yè, emisyon an t ap twò long, m pa t kapab vin eksplike nou plis. Kisa k pase? Santo Domingo, República Dominicana. Nan tout medya dominiken, se sa k ap fè la une apre gouvènman, apre chanselye dominiken an rekonèt ke Ayiti te okipe yo pandan 22 lane. Epi Léon Charles, anbasadè ayisyen an li menm, li mande pou yo respekte Ayiti. E minis la ta pral depale ankò, li di ke yo pa janm pran zam kont Ayiti lè nou konnen tout takotak ki gen. Ebyen, tout medya yo te revòlte, yo te ekri sa. Santo Domingo, República Dominicana. Aktyalite nan dat ki pase nan dat jedi 12 oktòb 2023 a, kote anbasadè ayisyen nan Eta Amerik la ki se OEA, Léon Charles te klè. Li te deklare Ayiti pa paralize konstriksyon kanal la KPK, li te defini nan lang kreyòl, devan tout, ki vle di. Se sa k fè fò nou pridan devan dominiken yo, paske depi w di KPK, yo konn kisa sa vle di KPK. Kanal la p ap kanpe. Epi kanal irigasyon y ap pran sou branch, yon branch dlo nan rivyè Masak la, e dominiken yo fè konnen ki ta pou devye a, se pa janm sa, e yo menm, yo p ap kanpe. Se konsa, te genyen minis zafè etranje dominiken an ki te pran lapawòl, ki se Roberto Alvarez Gilles Charles, li genyen Charles tou, ki se anbasadè ayisyen an, ki te pale nan travay lan ki p ap kanpe, ki p ap paralize. E li te menm mansyone 10 nan atik 10 nan trete lapè zanmitray ak abitraj ki te siyen pa República Dominicana ak Ayiti nan ane 1929 e ke kote li etabli ke tou de peyi yo dwe itilize rivyè yo ak lòt vwa navigab yo genyen ke yo ta pataje a de nan yon fason ki jis ak ekitab. Konstriksyon kanal la p ap sispann konsidere topografi rivyè sa a ak zòn nan e nan lespri atik 10 trete 1929 la ke gouvènman ayisyen an li pretann dwa li genyen pou l sèvi ak zèv yo sou zòn sa a yon fason ki jis ak ekitab, manyè rivyè Masak la, sitou li sitou ki manje pati ki koresponn ak peyi nou an, gen meyè pati ki koresponn avèk peyi nou an. Li te defann anbasadè a te defann peyi l nòmalman, mete kanson sou li pou l te fè sa nan l'OEA. Se pandan dominiken k ap pale wi. Sepandan, minis zafè etranje dominiken an, li te rete latèt ba. Nan sans sa, li deklare República Dominicana dwe rekonèt dwa ke yo genyen kòm, sa se minis etranje dominiken ki di ke Repiblik Dominikèn dwe rekonèt dwa yo genyen nan nasyon pou sèvi ak dlo rivyè pou wouze tè, non, non. Sa se Léon Charles ki di ke Repiblik Dominikèn dwe rekonèt dwa ke yo genyen yo menm tou pou yo sèvi avèk dlo a pou yo kapab wouze jaden pa yo tou. Konstriksyon kanal la pa t dwe e p ap kanpe, KPK, li p ap sispann. República Dominicana dwe rekonèt dwa de peyi yo pou yo sèvi ak yon fason ki jis ak ekitab resous ke nou pataje nan zòn sa a, nan rivyè Masak la, dapre atik 10 ki te trete 1929 la. Li te ensiste tou. Toujou Léon Charles k ap pale. Li mande pou dyalòg ant pati yo pou yo jwenn yon solisyon solid san yo pa tou, solid san yo pyès pa deranje lòt, yo te ni afekte lòt. Piske konstriksyon kanal la pa pral sispann, sa n ap di se ke kanal sa a ta dwe kontinye. Konstriksyon kanal la p ap sispann, li p ap kanpe. E Ayiti bezwen dlo pou l kapab irige jaden l, yo bezwen dlo, yo gen yon kantite ekta de tè ki dwe awoze, se nòmal pou yo pran yon ti branch ladan l. Epi pou l avanse pi lwen, Charles fè konnen yon apèl volonte pou travay, yo gen volonte pou travay, pou yo jwenn yon solisyon definitif nan rezolisyon konfli ak konvèsasyon bilateral ki esansyèl pou relasyon ant de bon vwazen. Pou yo sèvi tanke de bon vwazen. E sa k fè yo menm yo rete tèt frèt, yo pa nan takotak avèk vwazen an. Gouvènman ayisyen an mande kominote a, sitou afime volonte l pou travay e pou jwenn yon solisyon definitif nan diskisyon sa a pou rivyè Masak sa a. Epi sitou li mande e li fè yon diskisyon ak konvèsasyon ant República Dominicana ak Ayiti, rekonèt negosyasyon dyalòg ki se yon eleman esansyèl pou bon relasyon vwazen. Li blaze Abinader lè nou konnen ke Abinader li menm, li te kouri al fèmen fwontyè. Mete imigrasyon e ogmante imigrasyon pou depòte Ayisyen. Lè nou konnen ke li ogmante chas kont Ayisyen nan República Dominicana. Lè n konnen li koupe viza pou Ayisyen. Sepandan, yo menm yo rete tèt frèt. Reprezantan ayisyen an etabli pwopozisyon delegasyon li sou fèmti fwontyè bò dominiken an depi 15 septanm pase a. Li kondane aksyon ke dominiken yo fèt san lòd pa dekrè, paske li te fèmen inilateralman nan mitan dyalòg ant delegasyon tou de peyi yo. Nan dat 8 septanm, gouvènman dominiken an te bay lòd inilateralman fèmen zòn fwontyè a, an menm tan maren dominiken an te demontre fòs li, kote yon gwoup sòlda dominiken byen ame, se sa wi ke minis afè etranje dominiken an gentan bliye, yon gwoup sòlda dominiken byen ame, elikoptè, cha de gè, dwòn anlè, jan m te di nou, e menm pwente lèzam, nou te wè l nan yon videyo deja ke m te montre nou kote, m pa t konn sa, se senatè David Sosa ki te di sa nan Sena dominiken, ki te menm prezante videyo a, kote yo t ap tire sou pati Ayiti ap fè presyon. Menm jan an tou, li kondane move enfòmasyon ki egziste sou kesyon an, ki ranplase lwa entènasyonal pou sa. Gouvènman ayisyen an eksprime gwo enkyetid li konsènan sitiyasyon sa a ak pran mezi otorite dominiken yo e ki kondane fèmman desizyon sa a pou fèmen kanal sa a. Pami lòt bagay, Charles denonse ke, sa se anbasadè ayisyen an, Repiblik Dominikèn, apre yon fin siyen trete an 1929 la, li te bati inilateral nan omwen gen 12 kanal yo menm yo pran san yo pa t menm avèti Ayiti. Yo pa t menm avèti Ayiti epi yo fè 12 kanal. Poukisa se nou ki gen pwoblèm pandan nou pran youn e nou menm fè l de manyè respektif? De manyè respektiv. Depi siyati an 1929 la, Repiblik Dominikèn te konstwi de baraj ak travay sou rivyè Masak la nan rejyon Loma de Cabrera ak Dajabón, kidonk yo se travay ou wè ak 4 mini baraj travay sou travay sa yo te fèt nan yon inilateral epi li pa t deja konsilte ak Leta ayisyen. Se poutèt sa ki baze sou teritwa sa a nan an kesyon eksplike ke majorite resous eksplwate yo eksplwate l nan zòn endistri. Ok, se sa l fè konnen. Ok, Léon Charles frape fò, anbasadè ayisyen an, li fè konnen yo menm yo pa t janm gen pwoblèm pou sa. E Dominiken te fè l san yo pa t mande yo. Ebyen, poukisa Dominiken gen pwoblèm jodi a la a? Ok? Santo Domingo, República Dominicana. Aktyalite. Jodi samdi 14 oktòb 2023 a, bòn nouvèl pou fanmi Christina Martinez Lorenzo. Aprè tout rechèche, aprè migrasyon Dominicana te fin depòte jèn dominikèn sila koz koulè po li ki nwa. Kidonk koulye a li rejwenn fanmi li, fanmi an fete, rejwi e remèsye tout medya ki te kontribye nan sa espesyalman avèk nou menm nan DGM Migrasyon Enfo Kreyòl ki te fè kontak ak fwontyè Elias Piñas la pou n te kapab rejwenn Christina pou yo te kapab transpòte l sou dwàn pa sou bò pa Ayiti a, byen ke nou te gentan fè kontak avèk otorite ayisyen yo nan zòn nan ke li pa t janm delivre vrèman, men l ta pral tonbe nan Hondo Valle. Yon videyo ki yo te voye bay Listín Diario ki montre Christina Martinez, dominiken ki gen pwoblèm mantal la, manm Direksyon Jeneral de Migrasyon te transfere l, li te konfonn li ak, yo te konfonn li ak yon sitwayèn ayisyen, ansanm ak matant li ki se Dominga Martinez. Nan odyovizyèl la, nan yon videyo, ou ka wè, nou kapab wè jèn fi a lapenn pandan, avèk lapenn pandan li t ap eksplike ke tout bagay te vin rezoud. Mwen la ak nyès mwen. Mwen sou 17, mwen sou, mwen sou pon, mwen sou nan 17, sou tout bagay deja rezoud, demen se yon lòt jou. Anpil, tande wi, anpil benediksyon. Se sa li te deklare pandan li te anbrase, yo te, li te anbrase Christina Lorenzo, Christina Martinez Lorenzo, devan sa ki sanble detachman nan bay lapolis la. Li gen, se te polisye a, fò m di nou, se polisye a nan Hondo Valle. Nan Hondo Valle, ki se yon pwovensia nan Elias Piñas, Hondo Valle se sou Miguel, sou Savanèt. E te sove, e se la yo te jwenn jèn, yo te rive avèk li, ebyen pou fanmi an te kapab fè fason pou te kapab rejwenn li. N ap raple, nan 19 septanm lan, manm Polisya Nasyonal te arete Christina Martinez, manman 2 timoun, epi answit te remèt li bay ajan Direksyon Jeneral de Migrasyon an pou yo te rapatriye l ale ann Ayiti paske yo te konfonn li avèk yon Ayisyen. Atravè siveyans diferan medya yo ki te leve alam sou dosye sa a, otorite yo fè konnen rechèch la pou jèn fi a okòmansman, malgre lapolis ak imigrasyon te refize, yo te rapòte ke yo te transfere l nan Dajabón, men se pa t janm nan Dajabón li te ye vre. Jedi sa a, apre yon videyo ki te anrejistre nan Hondo Valle kote Cristina Martinez te eksplike ke li abite nan San Cristobal, rechèche li te kòmanse nan Elias Piña, e konsa te kapab transfere l lakay li. Se apre videyo sa a, yo ta pral wè ke se moun, li pa ayisyèn, e li se, pandan li te nan Hondo Valle, yo ta pral pran l pou yo voye l bay fanmi an, se konsa li te vin rive. E Leta dominiken, li menm, li kontinye ajenou toujou paske migrasyon wè bagay yo nan lòt jan. Ok, migrasyon se pa sèlman Martinez ki pase mizè sa nan migrasyon, li gen lòt moun toujou ki pase mizè a, kote yo abitye pran lòt moun e pou depòte yo. Li gen yon dominiken ki eksplike mizè ke l pase ann Ayiti. E pandan l fè 11 jou ann Ayiti, migrasyon Dominikana depòte l, voye ale Ayiti, sepandan l pa ayisyen. Men li menm li te gentan travèse fwontyè, pa t gen moun ki te pou pale pou li, menm jan avèk Martinez. Ebyen bagay la te vrèman parèt konplike pandan ke li te rive ann Ayiti. Li rakonte kisa l te wè, kòman bagay yo te parèt mal pou li, bagay yo te brèf pou li, li pa konnen sa l te dwe fè ankò. Donk se te sa ki genyen, ebyen y ap mal jwe. Pou m kontinye, mwen p ap gen tan pou m li kòmantè jan m konn fè yo, men gen kèk kòmantè la ke m pral wè si m ta kapab li pou nou rapidman. Li gen yon moun ki mande pou ti kanè tanporè travay la, ki mande pou ti kanè a pou l renouvle l. Nou konnen m pale de sa deja, m pa pral ret pale sou kesyon de dosye ti kanè, ti kanè pou renouvle. Mwen di nou, nou mèt renouvle. Gen moun k ap mande èske migrasyon ouvri. Non, migrasyon pa ouvri. Moun k ap di nou yo ouvri, se pa vre, yo poko ouvri, yo kontinye rete fèmen. Men sepandan, pou w renouvle ti kanè a oubyen renouvle rezidans, se an liy pou w fè l. Chèche yon avoka. E bon, jan bagay yo ye la a tou, m pa kwè dokiman w ekspire, ou pral pran chans pou tèt ou ale nan imigrasyon. La ou kapab tcheke yon avoka. Pa bliye m te ba nou yon miltisèvis tou. Si nou vle, nou ka fè miltisèvis la renouvle yo pou nou, men se lajan yo koute. Konsa tou, ou ka pran yon avoka ki ekspè nan sa pou renouvle dokiman an pou ou, pou ou menm ou pa bezwen al pran lari a. Si w ka avoka a, ou kapab kontakte kèlkanswa avoka. Si w vle, ou pa menm bezwen deplase. Miltisèvis la, nou ka fè l konfyans tou, ou pa menm bezwen deplase. Kote w ye a, y ap ba ou sèvis. Oke, men migrasyon an pa ouvri vrèman. Pou moun ki mande, ki di mwen te di yo revoke direktè migrasyon an, men migrasyon nan pa revoke vre. Ebyen, mwen pa janm te di yo te revoke direktè jeneral migrasyon nan. Mwen di yo revoke chèf operativ migrasyon nan. Dakò? Se chèf operativ migrasyon nan yo revoke. Oke, nan lès Sendomeng, mwen te pale nou de sa, de tout zòn aksyon sa a pase a, mwen di nou yo revoke chèf operativ migrasyon. Tande byen, si nou ou pa konprann, zanmi, se pa fòt mwen, se fòt paran ou oubyen edikasyon ki pèmèt ou. Men pa vin la pou ap vin joure. Oke, n ap fè yon travay ki fyab, nou deside fè l, nou p ap touche pou sa, nou pa gen moun ki, kisa m ka di? M pa pral di ke nou gon moun ki peye nou, paske dabò, menm si, m poko janm wè yon moun la ki abòne a, ki ta vin enskri kòm manm chanèl la. Pandan m di sa, poukisa tou gade kote nou wè ki gen ti kè a, ti sin ki di gracias la, klike sou li la. Klike sou li, w ap wè kijan w kapab. Si w ta vle ede nou, pou nou avanse avèk travay sa w renmen l, ou mèt fè nou konnen, n ap ba w yon nimewo kont bank. E si w vle sipòte nou, gen fason w kapab. E n ap mete l piblikman lè w fè l. Menm jan a pastè Marcelus Heriveau ki sipòte nou, ki toujou sipòte nou. Mwen renmen sa. Pastè Marcelus Heriveau, e li genyen tou James Lay, li gen yon moun tankou Paj Ofisyèl. Mèsi anpil. E ki toujou sipòte emisyon sa a, paske yo konnen ekonomikman fò n avanse tou. Dakò? Pou moun k ap mande si fwontyè a ouvri, fwontyè a poko ouvri paske bò pa ayisyen gen moun k ap mande kòman yo pral pase pou yo kapab al tcheke viza yo. Ebyen, imigrasyon pa ouvri, imigrasyon kanpe. Lè yo pale de imigrasyon ki pral ouvri, se jis pou moun k ap antre sou fwontyè a pou yo tcheke, ki pral achte oubyen, men se pa pou, li poko ouvri pou moun ki pral tcheke yo. Ou menm ki gen ti kanè w la soti, gen moun tou k ap mande la a, ti kanè a soti, mwen gen randevou nan imigrasyon pou m al chèche l, èske m kapab al chèche ti kanè m nan nan imigrasyon? Non, ou pa bezwen ale paske migrasyon pa ouvri, yo pa ouvri, ou pa bezwen ale, se tan w ap pèdi. E fò anpil pridan nan moman an paske pandan w ap kouri pou ale, yo kapab menm mete men sou ou pou depòte w si imigrasyon kwaze w nan lari. Donk se sa, nou tout nou konnen l deja. Ebyen se la m kite nou, an non, ann kontinye pase. Toujou abòne avèk platfòm sa epi pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa ki se toujou DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Pa bliye nou genyen Twitter tou, ou kapab al jwenn nou sou Twitter. Sou Twitter, si w vle a ou vle sipòte nou, ou kapab sipòte nou ekonomikman jan m sot di l, paske nou gen bezwen mwayen pou n peye, paske nou achte enfòmasyon pou nou pote pou ou. Se pa paske m se yon ajan imigrasyon pou nou di m gen tout bagay. Non, anndan an mwen genyen, men gen bagay deyò, fò mwen voye chèche l paske nou genyen lòt ekip moun k ap travay avèk nou, nou genyen jounalis tou ki nan lòt medya ke nou trè, ki trè popilè, m pa bezwen nonmen non yo, ki la tou pou ede nou rekeyi enfòmasyon yo. Sa vle di ke fò n travay, fò n peye yo, e nou menm pou n kontinye pote enfòmasyon pou ou. Mèsi tout moun, jan m sot di nou, nou pa, migrasyon pa yo pa ouvri, moun ap di nou yo ouvri, se pa vre, imigrasyon poko ouvri, e santral la poko ouvri jiska prezan, si w gen kanè w la al soti, ou mèt tann lè ke sa kapab rezoud, si yo, paske yo bloke nan sistèm nan, pa gen afè kanè k ap bay koulye a la. Migrasyon p ap livre kanè koulye a. Ok, nou pa bezwen pèdi tan epi sispann pran blòf nan men moun k ap di nou sa. Bòn nouvèl pou Ayiti, lame Ayiti, ki se fòs lame Dayiti, kòmanse rekrite moun pou ogmante inite e kapasite lame a, ki se yon bòn nouvèl kanmenm pou Ayisyen, paske si Ayiti te gen lame, m panse bagay yo te ka pran yon lòt direksyon. Byen pa bliye, jan m te sot di nou, direktè, se pa direktè jeneral migrasyon nan yo revoke, se pito, mwen eksplike l byen pou moun ki pa tande, pou moun ki konprann. Moun, si yon moun pa konprann, se pa fòt mwen. Men lè w pa konprann yon bagay, se mande w mande, w poze kesyon pou yo reponn ou sou sa w pa konnen. Se sa m aprann lekòl. Men pa vin joure. O wi DGM, w ap byen, w ap enfòme moun byen, w tonbe ap bay manti paske w di yo kanpe direktè jeneral migrasyon nan. Mwen pa janm di yo kanpe direktè jeneral migrasyon nan. Mwen di nou yo kanpe chèf operatif migrasyon nan. Tout kote nou wè migrasyon an ap opere, li gen yon chèf operatif. Ebyen, kòman ke Venancio Alcántara Valdés, ki ta direktè jeneral migrasyon nan, li ta kapab revoke tèt li? Bon, se Alcántara ki revoke chèf operatif migrasyon nan, epi w panse li menm pou l revoke tèt li? Kòman l fè revoke tèt li? Ayisyen, yo konnen vrèman yon pwoblèm, m ri lè m wè sa. Ok, bon, se sa, degaje nou, tout moun mete nou an règ legal nan peyi a pou nou kapab kontinye rete legal. E m panse se yon bagay k ap enpòtan pou nou anpil. Migrasyon, pa bliye pou w kapab renouvle ti kanè a, ou ka fè l, se an liy ni rezidans ou. Se an liy, se pa, gen moun ki di poukisa w di al renouvle l epi yo pa ouvri. Men non, yo pa ouvri, men se an liy w ap fè l. Mwen di n sa deja. Si w se yon nouvo fanatik, ou ka pa konprann, al swiv lòt videyo oubyen poze kesyon. Lè n ka reponn, n a reponn ou. Ayiti kontinye ap vanse, sepandan República Dominicana, Luis Rodolfo Abinader, prezidan dominiken ak tout direktè jeneral migrasyon li ki pran yon lòt direksyon kote l gen minis eksteryè dominiken an ki deja ogmante migrasyon e ogmante fòs sekirite fwontyè terès lan e ogmante kapasite inite mobil migrasyon pou chase migran ayisyen sou tout teritwa nasyonal Dominicana. Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv nou enpe patou la República Dominicana, Ayiti, Brezil, Chili, Etazini, Meksik, Itali, Bahamas, etc. Mwen deja swete nou byenvini sou platfòm DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Ou menm ki fèk branche koulye a, n ap mande w pou pwofite pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Konsa yo kapab toujou rete enfòme. Pou ou menm ki bezwen yon nimewo telefòn ki kapab ede w, tankou ou menm ki nan plan regularisasyon nan, ki pa konnen èske ti kanè w la li deja li bloke oubyen li elimine. Si l elimine ou pap ka jwenn li, men si l bloke, ou kapab toujou jwenn ti kanè a, gen lòt mwayen pou w kapab jwenn li, pou w debloke l. Ou bezwen swiv yon pwosesis jidisyè, jiridik ki kapab pèmèt ou jwenn kanè a. Ou kapab toujou ekri miltisèvis la, miltisèvis la nan nimewo sa ke nou pral ba ou la, men pa rele yo nan nimewo a, ni pa voye mesaj vokal, pa voye odyo. Ou kapab voye mesaj vokal oubyen ekri, men pa ni rele yo, ni voye odyo, ni voye videyo ba yo, ni pa al mande yo pou mwen, paske se pa nimewo m, mwen pa bay nimewo pa m. Al fè sa koulye la menm, epi y ap kapab ede w si w bezwen renouvle ti kanè a, oubyen renouvle rezidans ou, oubyen w ta bezwen renouvle, oubyen si kanè w la ta gen pwoblèm, menm si w ta gen paspò. Pa bliye, pou moun ki gen ti kanè yo, menm si n tande yo ta bloke, men nan kèk kondisyon ki te reyini deja yo, si w ranpli avèk pwosesis yo, w kapab toujou fè l. Menm si w pa gen paspò, ou kapab pwofite renouvle ti kanè a epi fè pwosesis ki pou kapab rejwenn li. Paske menm si w ta mete viza, gade koulye a, moun ki gen viza yo gen pwoblèm, yo vin nan ilegalite paske yo pa ka tcheke. Men moun ti kanè yo, yo pa nan kouri monte, kouri desann depi yo te renouvle deja. Pou ou menm ki gen rezidans, anpil moun ki pa gen rezidans enterese avè rezidans. Ou menm poukisa w gen rezidans ou pa renouvle l? Poukisa w gen ti kanè a ou pa renouvle l? Poukisa si l poko soti, ba l boustè pou l soti pou w kapab jwenn li? Apre sa, pou migrasyon Dominicana pa kontinye mete men sou ou. Gen anpil moun k al Ayiti volontèman, menm si w wè yo ale se pa migrasyon ki depòte yo. Gen anpil tou ki bay migrasyon tèt yo, yo sere dokiman yo paske yo pa t gen lajan pou ale ann Ayiti. Men moun sa yo gen ladan yo ki legal. Si w legal, ou gen ti kanè a l pa ekspire, yo p ap depòte w. Men ou menm ki genyen l, ki potko renouvle l, al renouvle l koulye a menm. Ou kapab toujou tcheke miltisèvis la nan nimewo sa ke m ap ba w a ki se 809 981 5108, 809 981 51 08, 809 981 51 08. Ekri yo nan nimewo sa a, koulye a ou kapab ekri miltisèvis la nan nimewo sa ke m ban nou la a, yo kapab ede n ban nou sèvis ke nou merite, men se pa sèvis gratwit li ye. Konsa pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la, ki te deja renouvle, ki pa ka jwenn li, avan n al bay boustè, nou kapab toujou, oubyen l ta bloke, nou kapab toujou chèche yon konsiltan, yon avoka ki kapab, yon avoka migrasyon, oubyen nou kapab kontakte yo menm tou nan miltisèvis la, y ap ede nou, men tou sa yo se bagay peyan ke yo ye. Avan nou di n ap kouri al mete viza. Avan n kontinye, pou kèk moun k ap di y ap tann salitasyon yo, nou pa wè yo. Se Google ki chanje bagay yo, epi n ap wè gen de fwa ke m vini avèk emisyon an sou lòt fòm pou nou, pou n kapab jwenn plis emisyon, kapab ede nou pi byen, rete pi enfòme de tanzantan. Paske nou konnen, isi a nou la sèlman sou migrasyon. Pa bliye, nou kreye chanèl YouTube sa a pou n kapab pale avè w. Mwen se yon ajan migrasyon. Mwen pa ayisyen, jan m toujou di l, men m gen, mwen pale kreyòl mwen byen e m gen fanmi grann mwen, grann mwen gen fanmi l ayisyen, li te konn toujou di sa. Ok, mwen wè jan ayisyen ap maltrete ayisyen, ap poste vye videyo sou TikTok, sou tout platfòm, pou fè kwè ke se ayisyen ke y ap pase mizè, se yon bagay ki fèk pase poutan e pa vre. Se sa k fè m te vini avèk chanèl YouTube sa a pou nou, pou m ka enfòme nou sa ki bon, ka ede nou pou nou konnen kisa n dwe fè pou n kapab rete legal. Ebyen, toujou sonje pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou plis moun ka rete enfòme. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv e ki deja pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, e pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a, e ki se toujou DGM Migration Info Créole, ki abòne, ki ban nou yon like. N ap salye kèk fanatik enkondisyonèl emisyon sa a ki pa janm pa la, tankou Bichan Deris, Pastòl Marcellus Heriveaux, Blondy Ogando, li gen moun tankou Ifodi Pierre, Zacharie Erilus, Joël Toussaint, Rosna Gaston, Rose Marie Martin, Rousnel Joseph avèk tout madam Rousnel Joseph ki pa janm p ap swiv nou. E pou n site sa yo sèlman, lòt moun yo pa fè jalouzi. Menm si nou wè m pa li kòmantè yo, se paske tan an pa pèmèt pou n ta kapab fin li tout kòmantè yo, men nou fè fason, nou vrèman okipe, men nou fè fason pou n pote emisyon an pou ou kanmenm, pou w kapab rete konekte, pou konnen kòman sa ye, kisa k ap pase. E pou kèk lòt moun tou, pou kèk lòt moun ki genyen ti kanè plan regularizasyon nan twazyèm estati a ki poko janm renouvle l, nou gen chans pèdi ti kanè sa yo si nou pa renouvle l koulye a. Paske yo deja bloke nan sistèm nan vrèman, men yo poko elimine. Moun ki gen twazyèm estati a, kouri fè tout sa k posib al renouvle l, menm si w te gen paspò, menm si w pa gen paspò, ou kapab al tcheke miltisèvis la ke m te ban nou nimewo a, li kapab renouvle l pou nou. Se pa gratis, se lajan, se lajan wi. Epi sispann mezanmi fè vye kòmantè anba videyo yo silvouplè. E fò nou ka konnen vwa m avèk sa ki pa vwa m. E mwen wè m te poste yon videyo, mwen wè anpil moun k ap fè kòmantè, k ap pale, se kòmsi ke se avè m e se te moun nan. Pa bliye m di nou, lè nou wè, si nou pa ka pale avèk moun nan, poutan se pa moun nan. Ok, men nou kapab toujou fè kòmantè yo. Nimewo telefòn ke m ba nou an, sispann al mande pou mwen sou li, se pa nimewo pa m li ye. Se yon miltisèvis li ye, m ba nou nimewo miltisèvis la, si nou bezwen sèvis yo. Men si n pa bezwen sèvis yo, pa ekri yo, pa ekri yo pou n al mande ni pou ni pou lòt moun, ap mande pou lòt moun ke m ta poste videyo pou yon lòt moun ke m ta pran sou yon kont TikTok. E kont TikTok la rele James Leipa, se yon moun, yon fanatik ki toujou poste videyo m, mwen menm tou, epi li fon live, mwen wè ki pale egzakteman de yon reyalite, l se yon pèsonaj imigrasyon tou, mwen chwazi poste l. M wè moun yo kòmanse ap pale, se kòmsi se avè l y ap pale. Epi tou nou pa ka pral ekri mande pou li, ni pou mwen menm, e paske nou pa ka plede mande pou DGM, DGM, paske m pa bay nimewo m, e m p ap bay nimewo m, m toujou di nou sa. Nimewo m ba nou an, se nimewo yon miltisèvis li ye. Si nou bezwen sèvis miltisèvis la, n ap ekri nou yo pou n mande yo si yo vle renouvle kanè a pou nou, y ap renouvle pou nou. Men se pa sèvis gratis yo ye, yo peyan, se sèvis peyan yo ye, se si nou vle. Men nou ka tcheke lòt moun tou ki pou fè sa pou nou pito si nou ta vle. Men jis ke m konnen mwen ki sa ki fyab mwen ban nou l. Dakò, mwen espere ke nou konprann, ou pa bezwen fè gwo klas pou konprann sa, e donk toujou bat pou tande avan pou kapab konprann. Se sa pou nou fè. Ebyen mèsi tout moun, m swete jwenn nou nan lòt emisyon pa. Youn nan grenn bagay ki enpòtan ke m pral di nou, pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la nan men nou, degaje nou pou nou renouvle l menm si nou pa gen paspò. Se sèl mwayen ki kapab pèmèt nou rete avèk stati a. Depi w anndan, ou anndan nèt. Nou kapab gade pou nou wè, menm moun ki gen viza koulye a, yo pa bon. Se sèl moun ti kanè ki aktif yo, yo p ap depòte ki bon. Men depi kanè a li ekspire, yo depòte w. Donk, si w vle ou menm pou w rete legal, ti kanè w gen an, degaje w, renouvle l, menm lè w pa t gen paspò, w kapab renouvle l. Menm moun rezidans yo tou, degaje nou, renouvle rezidans nou. Dabò, si nou travay, nou travay, nou manje, nou abiye, ebyen, nou pa ka di nou pa gen kòb pou n renouvle dokiman nou. Moun ki pa gen paspò, degaje nou, fè paspò pou nou kapab rete legal. Paske se yon plezi pou chak tan pou m wè nou k ap ekri anba videyo epi k ap felisite m, k ap di m bon travay, bon travay. Mwen renmen sa. Men pou sa kontinye, fòk nou menm nou degaje nou pou nou rete legal.